Zanmi m, pa di m sa pa rive w deja non, pou relasyon w kraze nan fè zanmi w konfyans. Hein, èske sa pako rive w? Ebyen, si sa rive w deja, gade videyo sa. E menm lè ke sa pako rive w, gade videyo sa. Mèt gade l, pran pasyans, e w ap konprann li. You will understand. Li chaje reyalite ladan l. E l gen anpil leson k ap fè w konprann lè w gen yon relasyon, ou pa kite moun ede w jere l. Fè tout posib pou jere relasyon w avèk moun ki anfas ou a. Ann ale. Let's go. Ok. Vwala, de nèg sa yo n ap gade la, de nèg sa yo se de bon zanmi. Sa ki avèk konplè ki make Brooklyn nimewo 11 lan, li rele Robinho. E lòt akote a, se Jemens. Jemens a Robinho se de bon zanmi. Nèg yo toujou ansanm, yo toujou ap fè videyo ansanm e nèg yo menm arive nan menm gwoup mizik. E nèg yo fè mizik, yo chante, yo featuring ansanm. Mizik sa gen tit li Si w ale kisa m ap fè. Se yon bèl titre mizik nèg yo e pa lontan sòti la. Ok, pou n antre nan vrè koze a. Sa ki rive pase de nèg sa yo. Yon bon maten, pandan Jemens al fè spò ansanm avèk Robinho. Men Jemens te gen yon diskisyon avèk madanm li, li tou pwofite okazyon pou l mete Robinho okouran de pwoblèm ki genyen nan relasyon l avèk madanm li. Misye tonbe eksplike Robinho e mande Robinho de konsèy kòman pou l ta jere diskisyon sa yo nan fwaye l. Ebyen zanmi m, ou pa mande m koze, kite m di w. Kounye a la nèg yo rive yon kote lè ke yo fin fè spò, nèg yo di ann fè yon ti chita la. Vwala nèg yo chita. Ok. De nèg yo chita. Jemen di, a tout senti m ap fè m mal menn. Robinho di, a ou konnen ou sot fè mouvman menn. Jemens k ap pale. Misye di, yo, madanm mwen gon jan l vin ye avè m, chak fwa l ap soti, lè m mande l kote l pwale, li pa janm vle di m. Sa w panse nan bagay sa menn? Robinho di, tankou l vin moutre w li pa enterese de ou ankò, li vin pase w lòd, tout sa. Robinho di, depi w wè sa, renmen l pa renmen w. Jemens di, oh! Ou pa ta lage l konsa. Robinho di, wi, li ka pa renmen w. Oh, kanmenm, ou ka jwenn sa. Depi w wè moun nan pa sou ou, ou wè l ap fè stil, jan l te ye avan, ou wè l gen yon echanj, ou wè l vin chanje, kòmsi l ap viv volontè, tankou l te nan kay la avè w. Lanmou nou te konn ap manifeste trè alèz, epi kounye a ou wè l chanje, ou wè l vin pa ret sou ou, konprann? Moun sa kite l. Ou wè mwen menm, kite l, m t ap kite l lontan sa. E kwa m te gentan kite l. Monchè, m ta kite l vre wi, men jwenn yon bon grenn nan l pa fasil. Konprann mwen? Robinho di, monchè sa k fè m di w kite l la? Li di, mwen menm, wè l depi w wè moun nan m avè w, moun nan moutre m ou pa sou mwen, mwen menm m gentan moutre w m pa sou ou tou. Jemen di, enben m ap moutre l m pa ret sou li. Robinho di, bon, w oblije kite moun sa menn, kite moun konsa, pa ret sou moun sa menn. Ou ka jwenn yon lòt. Jemen di, ou ban m yon bon konsèy wi. Ok, m ap kite manzè. Men m ap swiv li avan. Robinho di, ah monchè, ou pa bezwen nan ret swiv, kite l menn. Si se te mwen menm lakwa m te kite l deja. Wè, m pa t ap nan pran tout pasyans sa a pou li, m t ap kite l. Jemen di, wi vre, m mèt kite l. Robinho di, wi, kite l menn. Bay moun konsa vag, nan ki eta moun konsa w te ye? Ok, Jemen di, enben ok, pa gen pwoblèm. M pral chèche yon fason, m ap bay manzè vag. Robinho di, kite l monchè, pa nan plenyen avèk moun konsa. Twòp, twòp tolerans, twòp tolerans. Kite moun konsa w fini menn. Robinho di, kite l menn, chèche yon lòt menn. Menm lè w di e jwenn yon lòt la li pa fasil pou ou, men moun sa m pa ba w konsèy ret avè l. Kite l, kite l. Bay moun konsa vag. Jemen di, enben oke menn, mèsi. Mèsi anpil wi pou konsèy yo, m pral bay manzè vag. Enben oke, ou di m kite l, m bay sa vag. Oke bro. Ok sonje m di w sa enben ok man na kwaze ankò m ale wi. Chak nèg yo pran direksyon lakay yo ok vwala Jemens kap antre lakay. Ok nan yon ti tan Men demwazèl la ki se madanm Jemens, men madanm Jemens ki di kèt, fò m ta rele Robinho wi. Avan Jemens sot fè espò, fò m ta gentan al kote Robinho wi. Men l pa konn si Robinho al fè espò ansanm ak Jemens. Mezanmi, koze yo anpil. Oke, sa se Jemens li menm. Jemens ki prale, li rive nan wout. Li di kèt, pa pito m te fè Robinho bay manzè konsèy pou mwen. Oke, m ap retounen. Ban m rele misye, m fè l rejwenn avè m menm kote a. M ap fè l bay manzè konsèy pou mwen. Oke. Paske si l ba l konsèy, si l pran konsèy yo, petèt l a chanje. A, Robinho rive lakay li nan yon ti tan, li sèlman gentan mete pantalon sou li. Se konsa Jemens rele l. Li di, monchè, e m vin fè w lòt ide wi papa. E rejwenn avè m, m ap mande w yon ide w ap wè si l bon w a di m. Jwenn avè m. Misye di, a monchè m pa t ko menm chanje m non. Sèl pantalon m foure sou mwen la paske m gen pou m soti. Li di ou mèt jwenn avè m, m p ap deranje w baz. Mezanmi ba yo anpil. La Jemens retounen, li pral di pou Robinho bay madanm li konsèy pou li. Jemens k ap pale la. Yo, Robinho, fò w ta jwenn madanm mwen pou ta ba l yon ti konsèy pou mwen wi. Robinho di, A, fò w ta ban m yon enfòmasyon de li, pase e pa yon moun m twò rekonèt. Jemens di, ou pral ba l may, di l konsa m se yon nèg ki pa fasil, si l ta pèdi m, l ap pèdi anpil bagay nan vi l. Robinho di, ou pa menm bezwen di m anyen, m gentan konn tout sa pou m di l. Sèlman, esplike m, kòmsi dekri l ban mwen, mwen menm pou m ka, lè m jwenn avè l pou m ka wè kiyès m ka rekonèt li. Robinho di, ou kwè m pa t, ou kwè m pa sonje m te wè w a demwazèl. Jemens di, wi, wi, e li menm, demwazèl sa ou te jwenn avè m lè ke n t ap soti nan foutbòl la, lè w te wè m anbwase ansanm avè l la. Egzakteman. Jemens di, wi, e li menm. La Robinho di, a monchè, m ap jere w monchè, m ap jere w, m ap mete relasyon an pi byen ke jan l te ye a. Ou konprann? Robinho di, pandan ou di sa a mwen konn wè l, paske gon yon kote nan yon estidyo dèyè a, menm mwen menm se la mwen toujou al distrè m, men pandan 2 fwa m te wè l la, m ap jwenn avè l, m ap jere sa pou ou trè rapid. Oke frè m, pa gen pwoblèm. Ya, m ap jere tout bagay. Epi, m ap rele w, n ap pale tanzantan. Chak sa k tonbe, m ap di w. Enben, oke, oke frè m. Mèsi anpil. Padon pou ti deranjman. Mwen konte sou ou frè m. Tout bagay nan men w. Aprè kèk jou, kisa w panse k ka rive pase? Oke, vwasi, sa se Robinho avèk demwazèl la. Robinho di, avanyè m rankontre eleman w lan, misye di pou m bay konsèy pou li, epi k ap pale m de ou. Epi demwazèl la di, a, m pa ka tande pale m de moun konsa ankò. Moun konsa pa nan vi m ankò. Nya Robinho di, a, misye di pou m bay konsèy, li ta renmen relasyon an vin pi bon ke jan l te ye a. Oke, sa se eleman an k ap vini. Men li pa kyè paske l konnen Robinho e pou li l ap bay konsèy. Robinho e bon zanmi l, li kwè nan zanmi l. Kounye a la, epi li big up Robinho. Sa k ap fèt baz? Li di, a monchè, li di eskize wi. Kounye a la, li fyè ke Robinho ap bay konsèy pou li. Li pa gen pwoblèm. Konprann? La, misye rele Robinho, li di, a, m bezwen w wi, eskize. Ok, Robinho di eskize wi. Kounye a la, li di m bezwen w monchè. Konprann? Li di, yo, monchè, mèsi anpil menn, m wè w kòmanse fè travay la. Li di, Robinho di, avanse, ann avanse pi devan, pou moun pa bezwen konn sa n ap di. Misye di, monchè, e, monchè m ta renmen manzè vin pi bon nan relasyon avè m ke jan l te ye premye fwa. M kwè nan ou wi, pase m konnen w ap jere patnè w. Kounye a Robinho di, monchè, m kòmanse jere w. Ou mèt fè tèt frèt, tout bagay nan men m, m ap mete w anlè. Ok. Jemens di, m ta renmen retounen menm jan m te ye a manzè. Robinho di, èske w renmen manzè? Jemens di, e mouri m ap mouri pou li wi. E Robinho di, jan manzè pale a, e manzè fè m santi l ap retounen avè w. E Jemens di, ou si l di w sa? Jemens kontan. Epi Robinho di, manzè ap retounen avè w, men li di se yon bagay l ap swiv lakay ou. Se kòmsi se yon ti pinisyon l ba w, men l ap retounen avè w. Jemens di, mwen kwè nan ou wi. Epi Jemens vire l ale. Oke. Oke, Robinho menm retounen pou l rejwenn a demwazèl la. Kounye a la, Robinho ale chita. Robinho di, ou konn se jwèt. Epi demwazèl la di, sa l t ap di w la a? Kounye a la, Robinho di, a, misye t ap di pou m pale pou li. Misye di pou m jere tout bagay, pou m fè w konnen kòman ke ou te enpòtan pou li, bagay sa yo. M di misye wi, m ap bay konsèy. Ou konprann? Robinho di, ou konnen, ou wè pou m ta, m ap fè w yon ti egzanp. Ou wè pou m ta bay konsèy pou misye, ou wè mizik ki di pale pou tèt ou a, fò m pa t janm tande l ditou. Oke, demwazèl la ri. Robinho di, m pito pa viv isit avèk ou, pase pou m ta pèdi w, paske m renmen w anpil mwen menm. Robinho di, ou wè pandan w ap ri a, e m pral chante yon ti mizik pou ou. E mizik ki di. Gad kijan m pral pèdi w zanmi pou yon moun ki pou yon bon zanmi. Kounye a demwazèl la ri. Jis y ap bay blag. Ok, Robinho di ann ale tande. Se pou ou menm misye fin gen fanm. Sa e pa m nan mwen menm, sa e grenn pa m nan. Epi yo leve y ale. Sa se an demen. Kounye a sa k pral rive pase an demen? Vwala, Robinho gen randevou avèk demwazèl la ki pral kot Robinho. Men, se konsa, Jemens menm, bon chans pou Jemens, li te nan lari. Li jwenn a demwazèl la ki ap sòti. Li di, kote w pral la? Demwazèl la di, o, m pral nan wout mwen. Mwen nan wout mwen, ou nan wout ou. M ap sòti. Poukisa tout kesyon sa a? Hein? Jemens di, eben oke, ale, m pa deranje w, m p ap poze w plis kesyon. Eben, sa w ap imajine, zanmi an genlè panko ba l bon konsèy vre, l genlè panko jwenn konsèy yo. Jemens di, kèt! M mande l kote l prale, li pa vle di m. Epi, fò m ta konn kote manzè prale, fò m ta swiv li. Oke, m ap swiv manzè. Jodi a m pran yon desizyon, fò m gen kontwòl li, m ap swiv li pou m wè kote l prale. Oke, sa se Jemens k ap desann. L ap met kontwòl, li pa vle manzè gen kontwòl li. Oke, Jemens gade, li wè manzè gentan depase espas sa. Oke, Jemens prale. Ya. Byen vag. Sa se Robinho li menm, ki petèt gen randevou pou l rankontre avèk mennaj li, bon, mennaj li, mennaj Jemens, m pa konnen. Oke, li rankontre ak patnè l. O, sa k ap fèt baz? Monchè, nèg la, men, patnè a reponn. Yo di m, a yo Cristiano vil la, yo k ap byen fè l. Robinho di, monchè, m gon ti grenn la, m pa ka pa ba w detay. Patnè a di, a, m konnen depi w jwenn avè m, ou toujou gon ak istwa fanm w ap rakonte m. Robinho di, a, m gon ti diri 100 pay, bòdè fò m ka ba w istwa sa. Monchè nou pap pale fò, men manzè se mennaj ou patnè m, men manzè renmen m plis ke patnè a. Ou konprann? Manzè chak jou l nan diskisyon a patnè a, patnè a menm voye m al bay konsèy pou li, pandansetan manzè nan de pla menm. Sa m manje l de pye anlè. Ou wè pou m ta pale pou manzè, pou m ta bay konsèy pou patnè m nan, ou konprann? Si pou m ta bay konsèy pou patnè m nan, fò m pa t tande mizik ki di, pale pou tèt ou, jere tèt ou, ou konprann? Monchè, vwala demwazèl la k ap vini. Kounye a la, oke. Sa se demwazèl la k ap vini. Lè ke de mesye yo wè l, bon, oke, oubyen yo di, men manzè wi. Kounye a la, misye di, o, oke, a e li menm, ebyen, oke. Misye di, m ale wi baz, enben, m pa deranje nou, m ale. Ya, oubyen yo ki salye madan Jemens. Epi, oubyen yo di, o, ou te manke m wi cheri. Demwazèl la di, a, ou te manke m tou wi bebe. Ou konprann? Men sa e Jemens ki toujou t ap swiv, ki t ap swiv kote manzè pwale. Kounye a la, misye, a distans, li wè demwazèl la, li wè demwazèl la k ap kwense kò l, konprann, k ap kwense kò l avèk Robinho, konprann, li pa ka konprann sa k ap fèt la. Li wè demwazèl la, la li etone, la li etone. O, sa se pa madanm mwen? An, se kot Robinho l t ap vini. M pa bezwen enkyete m. Men, kòmsi m wè yo, oke, m wè yo fas a fas, m wè y ap pale, m wè y ap pale. Men, èske yon konsèy te ka gen tout fòm jès sa yo? M pa konprann. En, jan m wè moun yo rilaks yo la, gade, èske e ta konsèy? Ban m avanse pi pre pou m wè. Pase, ban m eseye avanse pi pre pou m ka tande plis detay e m ap fè yon fason pou yo pa gen kontwòl mwen. Robinho menm ap met bèt sou fanm nan, l ap pale pou tèt li. Li di maten se ou menm, aprè midi se ou. Cheri, ou wè yon jou mwen pa wè w, m pa fè rankont avè w, manje pa enterese m. Ou konprann mwen? M ka di w kè m bouche. Ou konprann? Cheri, ou se tout pou mwen. La James deplase. Li di, ban m fè yon ti avanse, petèt m a tande sa y ap di a. Men yo p ap gen kontwòl mwen menm. M ap eseye jere tèt mwen. James di. Avan yè m bare misye, bon, misye di m e konsèy. Men jodi a, m wè l avèk madanm mwen, on fason, jan m wè misye, ti kadans sa misye ap ban m la, souke ti tèt li de bò, m pa ka konprann. Menm lè misye se flannè vil la vre, men m pa kwè l ta blo m non nan nivo sa. E jan m fè zanmi konfyans, e jan m fè misye konfyans, m pa kwè ke pou m ta pran blòf sa nan men misye. E misye di m l ap bay konsèy mwen. La m ap aranje m, m ap mete plis kontwòl pou misye pa gen kontwòl mwen. E m ap tande. Si se konsèy l ap bay pou mwen, m ap konnen. Si se pou tèt li l ap pale, m ap konnen. E fò m gen kontwòl tout sa k ap fèt jodi a. Oke? Robinho ap met bèt. Robinho ap met bèt. Cheri, ou se sèl fanm nan vi m, si ke ou mouri m ta anvi mouri ansanm avè w. Sa se Robinho k ap pale. E Jemens tande. Ou konprann? La a pa gen konsèy la. M pa wè sa m ta bay pou m posede w. Cheri, m vle genyen w ak tout mwen menm. Men cheri, ki taktik ou wè w ta mennen pou ke ou retire misye nan vi w nèt? Hein, di mwen, ki taktik ou ta renmen, ou wè ou te ka fè? Jemens bèl e byen ap tande. Oke, men koze a. Ha ha! Wi frè m. Sa se Jemens k ap pale. Oke. Wi frè m, ki taktik pou l ta anplwaye pou li ta kite m? De moun yo sezi, youn gade lòt. Robinho di, e pa sa m di non baz. Jemens di, bon men nan de zòrèy mwen la m ap tande wi, e sa w di kounye a w ap vin plede e pa sa w di. Men frè m, e ban m di w bagay. Kisa w te di m? E kwè w te di m se konsèy w ap bay pou mwen? Robinho di, wi e konsèy wi m ap bay pou ou. Jiska prezan e konsèy m ap bay wi. An non, Jemens di non, e pa sa konsèy la. E demwazèl la pale, demwazèl la di. Bon se yon konsèy l ap bay pou ou, w ap pale anpil, konprann, se yon konsèy l ap bay pou ou. Robinho di, men Jemens k ap pale kounye a, misye jwenn kote, li jwenn pwen koze a. Li di, avan yè m rankontre w avèk madanm mwen lòtbò a la, ou di m e konsèy w ap bay, a vle di e pou tèt ou. Demwazèl la di wi, se konsèy wi l ap ban m. Jemens di, an ou reponn se konsèy? Ou reponn se konsèy. Kounye a la, sa e Jemens. Jemens di, kounye a la, men m rankontre avè w, kounye a la, depi talè a m ap swiv ou, epi jan m wè nou la, kounye a la, pou di m se konsèy, ebyen pran madanm ou non frè m. Mèsi pou konsèy yo, pran madanm ou, oke. Kontinye bay konsèy. Madanm James redi James, li di, James! Epi James vire l ale. Kounye a la, li di Robinho, sa w wè nan bagay sa, sa k pase a? Kounye a la, Robinho di, o, m pa wè anyen non mwen. Jiske, bon, m wè James vin fè estipid avè w e m pa t vle l gen kontwòl pou l te konnen ke mwen ansanm avè w. Jiska prezan, m p ap ka fè anyen pou ou. W ap oblije al jwenn James, al jwenn mari w. Epi demwazèl la di, ah, ou fin fè m tout bagay sa, ou fè James kite m, kounye a la w ap ofri m pou m al jwenn mari m. Epi Robinho, demwazèl la di, o, a vle di Robinho p ap ret avè m? Demwazèl la di, jiska prezan l ap pale. Li di, ah, Robinho, ou fè m tenten sa, ou p ap ret avè m? Robinho di, m gen de pitit, m gen madanm marye, wè, e m pa t ap janm ka rann ou sèvis sa. Mwen k te di m ap fè w pati pou m al viv lòt kote avè w la, se te okontrè, tande, se madanm mwen, se ak madanm mwen m t ap viv, se ak madanm mwen m t ap pati a, e ak pitit mwen yo tou, al jwenn James. Demwazèl la k ap pale, li di, an, Robinho marye, l gen de pitit, epi l fè James kite m. Oh, ok, m konn sa m pral fè, m pral kot James. Yon kesyon, èske sa fè lapèn oubyen l pa fè lapèn? Sa se demwazèl la k ap kouri pou l al mande James eskiz. James menm fè kèt, li choute yon bagay li te wè nan lari a, po! Konprann? Li fè kèt, man, fanm! Shit! Demwazèl la vini redi, li di, pa manyen m! James di, pa manyen m! Al jwenn Robinho, al kontinye pran konsèy. Al jwenn nonm ou. Kèt. Pa vin deranje m non sou chemen m, ban m pase tande. Demwazèl la di, oh, James, fè m chans non. Fè m gras. Padone m. Bondye nan syèl la konn padone. E James di, ha, ou wè ou p ap fè m sa kounya. Se pa kounya w ap fè m sa. Ou w ap fè m sa lontan. Demwazèl la di, James, se mwen k anfas ou a wi. Poukisa? Poukisa? Fè m gras. Demwazèl la fè kèt. Tèt mwen cho. Sa m pral fè? Waw. Li tonbe kriye. Sa se demwazèl la k ap kriye. Li di, kisa m pral fè la? James kite m. Robinho kite m. E kèt, pouki m pa t viv avèk James? Waw! Kèt, pouki se sou mwen egzanp sa trase? Pou lè yon fi gen yon nèg nan men l, li pa ka sipòte l nan bon tan kou move tan. E menm ke sa, James te toujou fè efò avè m. Lè l genyen l ban m, lè l pa genyen nou rete. Pouki m pa t ka kontinye viv konsa?